Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m vini nan ti senp videyo, se kòman m fè sòs kalalou mwen. La se vyann nan ki nan chodyè a ki gentan nan epis. Nou gentan konn kòman mwen netwaye vyann mwen e kòman m tranpe vyann mwen. La se vyann nan mwen mete bouyi, e pandan vyann nan ap bouyi, m ap montre nou jan kòman ou ka prepare kalalou a pou fè sòs la. La m ap retire l nan pak la, m te achte 2. On sòs trè senp, m konnen m renmen ti mo senp lan paske e vre yo trè senp, e pa fasil. Li pa difisil, eskize m. La m ap montre nou kòman ou ka koupe bouda avèk ke a. Byen si ke ou pa fè yon gwo koupe paske e sèlman ti tèt la ou bezwen retire avè dèyè a. E gen moun ki kite li, gen moun tou ki pa renmen li. So mwen menm tou m pa renmen l. Trè fasil a fè, l pa difisil. Gen moun ki renmen koupe li lè yo fin lave kalalou a, epi gen moun ki renmen koupe li anvan epi yo lave kalalou a epi yo prepare sòs la avè l. Nenpòt jan w fè l li bon. So sa pa yon pwoblèm. La m jis ap fin retire rès yo epi n ap swiv avèk mwen. N a eskize m paske m potko poste yon videyo pou semèn sa, paske m te gen anpil bagay m ap fè e konsa tou m gen anpil bagay m ap fè, m ap prepare pou nou. E trè byento m gen yon nouvo chanèl k ap sòti. E nan chanèl sa ki gen pou sòti a, n ap wè m pli souvan paske anpil nan nou ap di nou sonje wè figi mwen. Depi lè m te fè premye videyo avè figi m nan, m pa fè ankò. So n ap wè figi m plis nan lòt chanèl sa m ap fè a. La m jis ap pase dwèt mwen sou li pou m byen lave li. M toujou byen di nou, tankou bagay sa yo, vegetable, bagay ki sot nan tè, yo pran tan nou, pran san nou pou nou lave, nou pa bezwen kouri, nou wè nou jis fwote dwèt ou sou li, epi m ap montre nou jan li byen bèl. So, gen kalalou ki konn rèd, w ap konnen sa. Depi w peze li, l ap rèd, w ap gentan konnen. E vyann nan, m pa t mete dlo ladan, m pa t kite li bouyi, bouyi pou l kwit nèt, paske w konnen w pral mete kalalou a ladan. So, lè vyann mwen te fini, m te si w vle l fri, ou fè l a nenpòt vyann tou. Ou pa bezwen oblije fè l vyann sa m itilize a, se yon vyann mwen renmen anpil nan Publix. On makèt ki rele Publix, yo vann, yo rele vyann sa young chicken, jèn poul yo. So, li bon anpil, li gou anpil. La se pat tomat la, nou konnen m mete pat tomat la, m ap fri l. Sa e menm jan m konn fè sòs mwen, nou wè jan m fè sòs mwen deja. M jis ap fri l, epi m te rache yon ti seleri, ti zonyon, piman wouj, avèk ti tomat, epi m te kite pat tomat la fri avèk yo, epi m te mete dlo, nou wè m te mete nan chodyè a, e dlo vyann nan. Lè fini m kite li, apre m vin ajoute vyann nan. M te fon fri anpe nan vyann nan, m pa t fri tout. So n ap wè anpe gen koulè, anpe pa gen koulè. Si w vle w ka bay vyann ou koulè epi w fè sòs la avè l. Ou itilize nenpòt vyann. Si w pa manje vyann, ou ka fè li avèk krab, kribich, tout bagay seafood ou renmen, ou ka fè li avè li. La menm jan m di nou se dlo vyann nan mwen ap prepare, mwen ap mete ladan. Lè fini m ap fon kouvri li, mwen mete li pou l toufe, pou l byen kwit, pou pat tomat la byen kwit, byen fri, epi lè l fin fri, mete li pou l byen kwit. Nou konn kòman m fè l deja. Sa e vyann nan mwen di nou m ajoute a. Wè jan l bèl? Lè w fini, ou mete tout sa w ta vle nan pat, ou wè lè ti dlo ou mete nan pat tomat la, ou ka met magi, tout sa w ta renmen mete pou sòs la gou, ou mèt mete l. Apre, ou mete kalalou. Ou wè sa se kribich la m montre nou. Lè m te fin met pat tomat la, m te kite l fè yon kou bouyi. Lè fini, mwen mete yon ti kal dlo, m kite l fè yon ti bouyi. Lè fini, m ajoute vyann nan, menm jan nou wè, epi m mete kalalou. La se seleri avèk piman wouj mwen te rache, m ap montre nou seleri a. Mwen fè yon gwo erè, mwen pa achte kawòt paske m konnen m te gen kawòt nan frijidè a, epi lè m pran kawòt la, kawòt la te vin fennen, mwen pa t vle itilize li ankò. So, nan sòs sa, wi, ou sipoze mete, ou pa sipoze non, si w renmen kawòt ou mete, but li bèl avèk kawòt la, epi kawòt la bon tou. E si m ap ajoute kawòt mwen nan sòs mwen, m pa renmen kite l kwit kwit anpil, m toujou ajoute li an dènye. Ti rès sa nou wè nan bòl la, se pou mwen mete lè sòs la fini. Nou konnen m pa renmen tout bagay mwen moumou. Sa se rès dlo vyann nan mwen ajoute nan sòs la. Sonje ke tout sa w ta renmen mete, m ap montre nou magi, tout bagay nou ta vle mete, mete la, paske kon w mete, kon w toufe kalalou a pa sipoze detoufe li pou li pa rèd. Depi w detoufe kalalou a, l ap vin rèd. Lè fini, ou pa bezwen pè pran, mete, pa ouvè gwo dife anba li, kite l pou dife a byen bagay, nou pa bezwen pè vyann nou p ap kraze. Ou ka mete ten, pèsi, tout sa w ta renmen mete li la, tout sa w ta renmen pou sòs ou gen gou, rete la. Nou menm nou konnen epis mwen, epi lè m ap fè afè m, m gentan tout bagay mwen gentan nan tout epis mwen, m pa tèlman ajoute anyen nan sòs mwen, m te ajoute yon ti pwavon. Epi m te fini. Trè senp, li pa difisil. Ajoute tout sa w vle. Si w vle tou, ou ka mete yon ti sitwon tou piti, ou mete l. Kreson an, si w vle, ou ka mete kreson an ladan tou, but mwen menm, jan mari m nan renmen li, se lè sòs la fini, mwen rache kreson an, mwen mete li ladan. So li renmen lè m fè l konsa, li pa renmen lè m mete l bouyi. Si w vle ou ka mete tout, ou met kreson w la, ou met tout afè w epi w toufe kalalou. Pa ouvè dife a fò. Nou wè sòs la gou, li santi bon, li gou. Sa e pa djòlè, gade, gade, gade sòs la, li gou. E nou konnen sòs la, lè l fèt fini, lè l fon ti rete, li vin fon ti glise. So, m pa konn si nou konn manje tonmtonm. Jan tonmtonm ak sòs kalalou gou. Fè m konnen si nou konn manje tonmtonm. Epi pa pè kite kòmantè pou mwen, pa pè peze pous la, peze klòch la, kontinye pataje, paske chèn nan mwen l ap grandi e mèsi anpil. Gade sòs sa. Sa m te ajoute rès bagay yo, m te rache kreson an paske sòs la te fini, m te mete zonyon, rès ti bagay m pa t mete yo, piman dous yo, epi m te ajoute li. Nou konnen fou m nan menm jan m di w, menm si m etenn dife a, e tankou dife a ouvè anba l, but li pa ouvè, li sèlman cho. Sa e plat la, m te retire l pou m te moutre nou. Trè senp, trè fasil a fè, ou ka itilize nenpòt vyann ou vle, ou pa bezwen itilize vyann mwen itilize a. Nou mèt ajoute li. E se sèlman sa m te pote pou nou. Sèl ti videyo, n ap wè ti foto m te lage pou nou. E kontinye pataje l avèk tonton, frè w. Epi nou pa bezwen pè mande m tout sa nou vle m fè, nou ta bezwen konn kòman yo fè l. Sonje ke pou nou ekri mwen nan Facebook, Snapchat, or Instagram. Epi mwen ap reponn avèk nou. Epi m ap fè videyo. M fè videyo pou nou. So, pa bliye, pase yon bòn jounen e Bondye beni nou. E menm jan m di nou, m gon chanèl, yon lòt chanèl k ap sòti. So, rete branche. E nou wè, non chanèl la chanje, li rele Koupe Dwèt Cuisine. Sa se sèlman manje m ap fè nan chanèl sa. So, n ap gentan pale plis sou sa, m gen yon videyo pou m ap fè sou sa. E nan chanèl sa k ap vini, n ap wè figi m plis, n ap wè challenge, n ap wè plis. E n ap vin konn plis de mwen tou. So, kontinye sipòte Gigi, epi Bondye beni nou. Pase bòn jounen.